Di m sa w ap di m! Sa di la menm? Pa James m di w. Konn yon vye, ou vye pe vye fanmi moun sa yo. Mwen m pa konn, m ka fon semèn m ap pase m pa janm wè lafimen dife leve kay yo. Tande. Tout jounen fouye dife kay yo blanch. Manman de jan vye malere ye ou di konsa James. Kilè w ap leve manman w atè a pitit? Pitit fouye ou k pou leve manman w wi. Bon mezanmi sa piti ap vin banm kenbe la. Epi nèg la menm yon bon son a pati pa ka achte. Toujou nan vye bòt nan pyey tankou li pa pè labou li mèt santi e li. Kounye a pitit nan ki bagay ou tonbe la menm dim non. Bon gate sa se pa renmen m di w m renmen avè l non se koze m di w li dè koze avè m wi. Men vye moun sa yo depi wè yo te gentan gon yap al kole nan kò jis pou yo gate avni an. Pou jan manman w pase Mizè avèw pitit li vye li mete w nan vye lekòl pou wè kòman lavi ap ye pou ou e nan ou pa voye je lavi ou pa voye kò lavi mwen m pap baw manti lavi pou m jwenn yon vye nèg pou retire m nan mizè a ou kòmè. Ah. Kot galon m nan? Mezanmi, ponp gentan take. Oh. Mezanmi. M nan pwoblèm ak matant an Bondye. Mezanmi. Eh, Bondye, sa m pral di matant an la, Bondye. Matant an pral mitonnen m, Bondye. Yo pran galon an, wi. Aw. Jan chèche, jan twouve. A fò. Fò m di yon bagay kanmenm, mesye. Kèt. M prale, m pral ba yon tèt pawòl pou m degaje m, pou m bon sou li. Pase galon an pèdi, pèdi nèt wi. Ok. E Jeff, m panse istwa sa li tou pran fen jodi a. De ki istwa w ap pale la cheri? Istwa mwen menm ansanm avèk ou. Ban m di w yon bagay. Chichi, pou kote n soti, nou rive la jounen jodi a. Pou mizè nou pase ansanm. Jeff, se pa ou k ap vin fè m konnen sa, m konnen l trè byen. E m ap di w ke maryaj la pa pi enpòtan pase vi m. E nan fason w wè manman w pale a, ou gentan santi kisa ki gen dèyè tèt li. Just aksepte sa. Cheri, m pa gen anyen m pral aksepte pandan se ou m vle. Jeff, silvouplè, ou ka rann mwen yon sèvis? Kisa l ye, cheri? Ou mèt al lakay ou. Non, cheri, mwen anvi ret ansanm avè w. Si w pa prale, mwen menm m a prale. Mwen menm m p ap deplase la, cheri. Woy, woy, m ap mouri. M ap mouri, matant. Zonbi, matant, zonbi. Kòman sa? Ponp lan ante. Woy. De zonbi, matant, ki bare m nan ponp dlo a. Sa vle sa di konsa? Ou voye m al pran, tande matant, ou voye m al pran ti dlo a matant, kounye a pandan m ap plen, m ap plen, m ap plen. Lè m gade m wè de moun abiye an blan, epi tèt a yo blanch avèk farin. Kounye a, Pandan m ap plen, m still ap plen paske m konn se nan lakou granmoun m soti. M pa pè. Kounye a matant, kounye a m ap plen, m ap plen. Se gade m gade m wè, y ap fè m konsa. Y ap fè m konsa epi y ap avanse sou mwen. Kounye a m still pa pè, m kontinye ap plen. Kounye a lè m prèske fin plen matant, m wè y ap avanse tou pre mwen. Kounye a matant m pa m pran galon an, m pete kouri matant. M met galon an sou do m, m kouri, m kouri, m kouri. Yo kouri dèyè do m matant. Yo kouri matant, yo kouri dèyè do m, yo kouri dèyè m, m kouri, m met gaz. Kounye a lè m rive yon kote matant m vin bouke, m wè yo prèske kenbe m. Kounye a matant m voye galon atè, m jete galon paske lavi miyò pase byen. M di ou pa bay bat mwen pou yon vye galon. Nou pèdi galon matant. Bagay la byen fè m mal, nou pèdi galon matant pou vye zonbi yo wi. Ou fini? Wi matant, m pap tounen nan ponp sa ankò paske ponp lan ante. Balou, sa, kisa y ye? An, yon galon, sa vle di lè m ap tounen nan dan ankò. Ebyen se menm galon an menm wi. Piga se zonbi yo k vin pot galon an ba w la matant. Ebyen se yon bon pwochen ki w ap fè tchoul. Ou kite lakay ou sal w ede lòt moun pote djo enpi yo wè galon nan gran chimen yo pote y pran. Ala bon kouri t ap bon si pa t gen bouke. Pou ou menm ou panse m fin rive antanke yon gwo egare djèdjè, m ap koute w, w ap ban m manti. E pa vre? M pa bon. Bon James, e konsa m t elve w pitit? Hein, di m si se konsa m t elve w? Depi w piti w nan men m la, m ap elve w, se mwen k manman, se mwen k papa, e mwen k lekòl, e mwen ki djo, e mwen ki manje w, ki tout bagay. Kounye a la w gen kran pou w ap ban m manti. Hein? Se avè w m ap pale wi. Matant, se pa fòt an non matant, kounye a m wè moun nan. E fòt an mwen menm? Kounye a, m wè moun nan, ou konnen Bondye di depi moun pa kapab ou ede yo. Sèlman James m toujou di w sa, pou w fè yon bon granmoun fòk jenès ou te bon. Fòk jenès ou te bon wi pitit. Antouka m kite yon bout yanm anndan pou ou, si w vle wa pran l. M ap pran l. Se Kenny. Sa k ap fèt la? Se Ben, nèg poze. Ou pa chita? Kòk ou ka ale kòk. Chita non. E, m vin tcheke w. Sa k pase? Kòm ou konnen m ap pale ak fanm nan, fanm nan fè yon pakèt estera bagay sa yo. M avè w te gentan pale deja, m te di w m ap ba w tchèk. Kounye a m vin tcheke w, pase lanmou an m nan men w, lanmou an m an danje. Di m sa n ap fè. A monchè Kenny. Se ou pa gen enkyete pou ap enkyete monchè. Bon, m te gentan fin pa pale avè m deja. Ban m di w. Wi. E ki pati menm ou santi k ap fè w mal nan tèt la menm? Tèt mwen, li fè m mal anpil Jeff. Wi, ki bò? Tankou èske se bò sa, èske se la, èske se tout tèt la nèt ou santi k ap fè w mal? Li fè m Tanzantan l vire bò sa, aprè l vire bò sa, aprè l bagay. Ou renmen yon fanm, se ou pa gen kenn vyolans, se kenn britalite. Jacob ann pale bon bay. Pou ap fa fanm nan men. Ou deja fè m pran tan, si n ap di yon bagay serye ann pale. M di w m vin kote w pou di m sa w ap di m nan Jacob. Se kisa m anvi di w? Wi. Se monchè, se m konnen w renmen gate sa. M ap panse, tankou, èske n pa t ka ekri, se ekri, ekri yon lèt. Yon lèt. Se pou bay gate sa. Monchè, ou bay yon gwo ide la. Jacob, annou ekri lèt la. Se, epi, fon ti tann. Ale, ale. M ap vini. Ide sa pa move menm. Avèk degaje m la, m ap eksperimantal. Kòmsi, ok. Souke kò Jacob! Jeff, m pa konprann vizaj ou menm non. Pa di m e bagay ki pase a ki mete vizaj ou nan eta sa non. Ay mwen menm jan w wè m di w la, desizyon m pran m pran l nèt wi. Ah manmi, pa enkyete w. Enben ok cheri. Antouka m byen kontan. Se paske m te pase mizè a pitit mwen, kounye a menm malad se li k ap kontwole tansyon pou mwen. Fon ti silans manmi, ou konnen m pa ka fè l nan bwi. Ah ok cheri. Tonton Jacob. Se moun monchè. M pa t met bagay la yon kote. Yon kote. Ok Jacob, ou ka ekri paske ou konnen m pa tèlman bon nan lèt. Chita, chita. W ap ban m chita? Chita. Se byen, epi va. Lage bèt sou fanm nan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok Jacob. E tout sa m di w ap ekri. Wi. Ay se mwen k ap eksprime, santimantal. Ou konprann? Wi. E gate sa. Kenny, ou se ou poko menm kòmanse menm. Ou byen salye moun nan. Salye. Wi. Ok. Gate sa, salye. E bon, bon, bonjou, bonswa, bonswa gate sa. Ok, ok. Bonjou oubyen bonswa gate sa. Wi. Ok. E gate sa, m ta renmen konnen si se twòp nèg ou gen ki fè w pa vle avè m nan. Kòman sa? Kòman Jacob? Kenny, se mete w sou tè. Se mete w sou tè. Oh, Jacob. M pa nan syèl la la non Jacob. M pa. Se ban m di w yon bagay. Se lòtrejou, se m jwenn w ap souke gate sa. Jacob ou pa nan reveye sa k te pase Jacob, se yon lèt w ap fè Jacob. Se mande eskiz. Epi, apre sa, se rantre nan sijè a. Ok. E, eskize m wi, gade sa. E, ou ekri sa? Wi. Ok. Ok, ok manmi. M pa tèlman ok sa non. Men, nan nivo li a, ou jis mande yon ti repoze sèlman, ok? Ebyen, dakò cheri. Jis mande yon ti repoze epi tout bagay ap ok. Mèsi pitanm. Bondye fè m te pase mizè avè w cheri. Anpil wi manmi. N ap travay pou sa man. Enben ok pitit gason. M konte sou ou. Wi manmi, ou pap wont. Dakò. E gade sa, èske se paske m pa rich la, kòmsi gade sa menm si w wè m pa rich, fanmi an m gen byen, kòmsi m wè w ap fè stil sou mwen, ou pa vle avè m. Nan ki zafè, zafè byen, byen sa menm? Abe Jacob, fò w di moun nan. Fè fanm nan santi se kijan w renmen l. Wi, sa vle di m panse sa yo tou Jacob ka fè moun nan gon yon bagay la, ou pa konprann sa? Ann ale. Ok. E, bon, gade sa. Mwen menm, m prèske pa nan flato ankò wi. Pase. Se bon, bon, wè la, se ou pèdi nèt. Ou renmen yon moun, se ou pa nan. Ok. Kenny, Kenny fon ti poze. Se vre m konnen se ou, se ou, se ou k renmen, se renmen fanm ou. Wi, wi. Se, men, e se jan, jan m se ou w ap pati la. E m santi se ou, se ou ka gate bagay la. Ok. Ok. Tout sa m di, e si yo pa bon, w a di m pa di yo. Apre sa w pral manje manje a. M panse fè sa wi mwen. Fò w fè l wi. Menm si w fache ak manman w, depi manman w kite manje pou ou, se pou w manje. Alevwa manman w pa gen anyen avè w. Tout bagay fini. M pa fache manmi. Dayè ou deja rete manman m nèt. A vre? Ou konnen si w fache m t ap kale w tou. M konn sa manman. Ok. Anben manmi, m anndan wi. Anben ok cheri. Pa gen pwoblèm. se gate sa. Se ou konnen, ou konnen, e mwen renmen w anpil. M jis bezwen yon chans nan men w. Pou lavi. Se pou lavi. Wi. E silvouplè, pa repouse m. E se jis eseye konprann mwen tou. Konprann mwen. E si w wè m te frape w lòt jou a. E se paske m renmen w. Anpil. Anpil. Sa vin koz mwen vyolan. Donk, e se gate sa, e swete w konprann mwen. E se tanpri, ban m yon ti chans. Bagay yo rèd. Ah, sa e pati Jesina? Jesina! Je! Ah, gade sa, pa ou! Se gate sa. E sa poko janm renmen w. E janm rive w se pou renmen yon moun. Wi. Donk, se gate sa, e si sa poko rive w, se petèt yonn nan bagay e se ki fè w ap fè m soufri konsa. E se donk gate sa, e tanpri, eseye konprann mwen. Jacob, ou pa bezwen fè lèt la twò long. Ou gentan di gade sa yon pakèt bèl bagay la monchè Jacob. Se Kenny, Kenny, e m ap tann repons. Moun nan m poko reponn ou. Kòman? Se m ap tann repons ou. Wi. Se, mèsi. Wi. Kounya, Jacob. Ok, se kounya, se me lèt la, se pou pote bay gate sa. Jacob. Jacob. Ou gentan vle lage m nan konba pou. Jacob ki. Non, non monchè, lage w nan konba. Jacob ou kòmanse ede m kòkòb monchè, se ou nan men w tout bagay ye kòkòb. Kòman w fè se mwen ki pou bay lèt la kòkòb? Sa vle di w ap ban m pote l? Bon se ou ki k ap jere bagay yo pou mwen monchè. Ebyen pa gen pwoblèm. Men kay anndan. Enben ale kòkòb. Men nou p ap bezwen ansanm kòkòb, m ap ale ou menm w ap fè yon jan pou bay lèt la, m ap kòmsi la. Pou a ban m repons de ki bay, ou konprann? Si ban m repons lan. Men malgre m gentan konnen l ap ban m wi, men w a di m bagay, ou konprann? Epi se byen, ebyen pa gen pwoblèm. M ap fè yon fason se pou m bay lèt la pou ou. Kòkòb. Zantray, zantray pou lavi. For life. Tout bagay nan mwen kòkòb. Alèz. M pliye m wi. Wi. M lase. Ok frè m. Rive kounya pou ta wè m vre mezanmi! Nou soti byen pwòp n ale nan vye mache a. Kounya m di w moun ki fini anvan an tann lòt. W ale kite m epi m ap rele w depi talè a pye m fè mal tèlman m bouke m ap rele w ou pa ka reponn. Pitit m pa tande non mache a tèlman rèd menm dekouraje m dekouraje m fè kòlè m ale wi. Ou pa bezwen pale te pou sa. M rive nan mache a lè w konnen nèg pa t gen ti monnen nan men pou yo t achte ti bagay. Anyen tèlman bagay yo rèd. Menm yon vye djo m pa ka bwè. Tèlman bagay yo rèd non pitit. M bliye, m di m ap tann ou devan kafou a la, m bliye wi sèm. An fò ta bliye vre, gen nèg k ap redi zòrèy yo, fò ta bliye. Ki nèg sa? De ki nèg w ap pale la pitit? De ki nèg m ap pale a? Sa vle di, dat ou sou katye a pou w ka di m ou pa gon vye nèg ki renmen w sou katye a jan. Ah m pa gen nèg non sèm, se sèl ti gason an, ti gason an, ti gason anwo a James kounya la m wè k ap fè ti demagoji a, m pa menm gade men paske m wè se pa anyen serye l ap regle. Ki James sa? Ki James? James, ti nèg anwo, anwo e pitit lòt la. Non m konnen 2 James ki genyen, gen youn ki rete bò pil fatra tout chak kou m ap pati e la m wè l. Gen youn menm ki rete fanmi moun ki gen plis kòb yo. Èske e li? Non, James anwo bò pil fatra wi. Eh! James sa w ap di m? Sa di la menm? Pa James m di w. Konn yon vye pe vye fanmi moun sa yo. Mwen m pa konn, m ka fon semèn m ap pase m pa janm wè lafimen dife leve kay yo. Tande. Tout jounen fouye dife kay yo blanch. Manman 2 janvye malere ye ou di konsa James. Kilè w ap leve manman w atè a pitit? Pitit fi w ye ou k pou leve manman w wi. Bon mezanmi sa piti ap vin banm kenbe la. Epi nèg la menm yon bon sapat li pa ka achte. Tout jounen yon vye bòt nan pyel tankou li pa pè labou li mèt santi e li. Kounye a pitit nan ki bagay ou tonbe la menm dim non. Bon gate sa se pa renmen m di w m renmen avè l non se koze m di w li de koze avè m wi. Men vye moun sa yo depi w wè yo te gentan gon y ap al kole nan kò jis pou yo gate avni an. Pou jan manman w pase mizè avè w pitit li mete w nan yon vye lekòl pou wè kòman lavi ap ye pou ou e nan ou pa voye jan lavi ou pa voye kò lavi mwen m pap ba w manti lavi pou m jwenn yon vye nèg pou retire m nan mizè a ou kòmè. Bon pa sa menm gate sa mwen m pa wè l menm menm lè m ta wè l la vin koze avè m nan m pap menm gade l menm. Mezanmi mwen konsèy mwen pou ou depi w wè nèg sa ap vini Depi w wè l ap vini nan wout sa e pou te vire pase. Paske moun sa yo ki avni w gen ansanm avè yo? Ou pa tande yon pwovèb ki di de grap chèch pa janm mouri nan tou. Kisa moun sa e lou ti fanmi an pase bò kote w? Sa l ap ka fè pou ou pitit? Ki avni w ap mouri nan vann chabon, nan vann disèl? Bon gade sa kote w jwenn tout koze sa yo? Ah gade w ou pa konn fanmi moun sa yo tout jounen ap tchwe moun pou tè. Mwen m toujou mande papa m konsèy pou m konnen lè m ap antre nan yon fanmi Ki jan de fanmi yo ye ou kòmè? M pat konn tout koze sa yo de yo non pitit nou mèsi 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 ou byen banm koze. Ou pat konn tout mwen depi nèg sa vin devan je w kòmè sèl sa map di w depi w wè nèg sa repouse y repouse y sèlman pa joure y non ou konnen vye nèg andeyò sa yo yo ka ale fè bagay pou w pa joure y men repouse y ou tande kòmè. Wi sèm wi sèm m tande m pat konn tout koze sa yo sèm mèsi pou konsèy ou pitit. Antouka Nou gen rès koze pou nou pale toujou wi. Ale gon pwovèb ki di se nan kafou zanmi gate. M ale tande! Eben ok manman. Ok cheri. Se konnya papa, se fòm fon jan wi pou m wè fi yo bay pou gate sa, sa pou m ka bay lèt sa papa.